Ou pran plezi w, ou pran plezi w nan fè yon pakèt bagay met la. M pa konn pou ki rezon w ap fè tout bagay sa yo. Èske m pa t di w konsa ke m pa vle jennonm nan vin nan lakou sa ankò? M panse se yon lòt bagay ou genyen wi. E se mari m ap vini. Paske si se jan de bagay sa w ap fè m vin viv la, w pa bezwen vini ankò. Ebyen ok. Avan m ap pale wi. Ah Scott lage m. Ah bout fanm gen nan mesi. Gen bagay nan menw. Ah gen bagay wi. Mwen gen 2 mwa la ke mwen gen yon relasyon an deyò de maryaj mwen. Kisa? M panse sa kap gen solisyon wi. Chéri! Ou pa panse lap baw pwoblèm? M pa panse sa non. E pa nan lakou w chita baby. Ki jennonm sa? Zanmi. Mesye Scott? Winchell. Ça va? Ok. Ou chita deyò a baby? M anndan an baby. Dakò, m ap vini. Men ok brother. Dakò. Yon lòt fwa men. Yon lòt fwa. Bon, ok, n ap vini. M pa panse sa non. Li gen dwa fache la sa montre m sa wi. Paske m pa gen abitid mennen moun lakay mwen. M panse moun nan te ka onèt ansanm avè w, pa bezwen ap fè sanblan si sa pa fè byen. Li ka montre w sa, pa bezwen ap fè sanblan kòmsi mwen menm m ta vle antre nan vi w pou rann ou erez, epi mwen ki pral rann ou malerez akoz de mwen, sa ka tounen mal pou nou. Si se mwen ki ka rann lavi w vin difisil, m prefere kòmsi fè tout sa k posib pou m ta sot nan men w, men menm si se pa yon bagay ki fasil, men m pa ta vle kòmsi pou gen pwoblèm avè m. M pa panse sa. Men kòm li gentan vini, m pap ka rete jis mete m okouran nenpòt sa l di pou di m sa k pase, ok? Dakò. Dakò, m te kontan wè w. Dakò. Pase bòn fen jounen. Ok. Bon, m al pran san paske m pa konn sa Scott pral di m nan. Ban m leve al kote l. Cheri. Baby. Chita la. Ou fatige. Kòman jounen an te ye? Trè byen avèk Jezi, sa w regle pou m? M pa byen. Ou te manke m wi. Pandan jounen an? Trè byen. Wè gon bèl konsa, m wè ti bout bagay ou mete sou ou, ou chita deyò, sa k regle menm? Sa w te manje? Bon, sa w te ban mwen maten an. E, ban m di w, jennonm sa m te wè deyò a, kiyès li ye, ou di m se zanmi w? Yon zanmi m. Ou va rekonèt li. E, fò w ban m plis esplikasyon de jennonm nan. Cheri, m di w se yon zanmi. M bezwen plis detay. Yon zanmi, yon senp zanmi. Bon, ou konnen m fè w konfyans. Ok. Si w fè m konfyans, ou pa gen dwa doute de mwen. Non, dout la, lè l ap vini, ou p ap konnen. Se pa ou menm k al chache dout la, se li vin jwenn ou. Bon, m panse ke se vin jwenn mwen, m pataje l ansanm avè w, nou jwenn solisyon an. Bon, sa se si m pa di w li menm epi. m kenbe sa nan kè m, epi toudenkou ou ka wè m chanje, epi sa ka vin pote pwoblèm bò kote nou, ki p ap bon pou relasyon nou. Men m panse ke depi m di w li, lespri libere. Ok cheri, fè cho, n al nan chanm nan. Ou chanje konplètman, baby. M apresye sa. Oh, anpil chanjman, wi. Ou genlè pli anpil nan kay la kounye a, jan m te di w, ou genlè fè travay la. Li fè cho. Baby. Ou pral benyen avan oubyen? Bon, ou konnen m pa konn fèt antre la m cho. M poko ka benyen non. M ap fè yon ti repoze anvan. Epi apre sa, di m non kòman w pral vini, ou manje, ou bwè, tout bagay oke? Ou bèl anpil wi, chouchou. Mèsi. Waw. Poukisa w gade m konsa, ou fè m wont wi. M santi ke w vin pi bèl nan zye m au jour le jour, men sa fè m plezi, baby. Kiyè yo bon wi. Baby, pa kite m doute twòp de ou tande cheri. Li pap bon pou relasyon nou non. Ooh! Ah! Koupe sou chemiz lan. Baby, ki manje ou fè la menm? M te di w m pa fè anyen. Men kòman m pral manje la menm pandan jounen pou jounen an? Sa n ap manje pou nou soupe la? Sèl labouyi a? Ou pa pran l? Bon, ou konnen m pa twò renmen l. Depi se ou menm ki fè l, m pa ka pa bwè l non, baby. Ebyen ok, sa w panse al fè l pou ou oubyen rete la avè m? Bon, al fè l non, m ap fè yon ti kouche toujou. Avan ke m kal benyen. Se ki pi bèl moman ki te ka genyen an. Premye fwa m antre lakay mwen, madanm mwen resevwa m byen konsa. Alo? Mwen la. Non, li pa fache, li kouche nan chanm li. M sot ba l pawòl la. Wi. Li dous kon siwo myèl la, kouche. M gentan wè w fanm konsa w ye. Depi w vle fè yon gason dous, ou ka fè l dous. Ah, ou manke m plis. Epi w ap chame m ou menm nan telefòn nan. Men m ta renmen kòmsi pou n prepare soti a jis pou m te ka pase plis tan ansanm avè w. Ou gentan manke m wi. Bon ok, m ap prepare sa. Ak tout pawòl sa yo w ap di m nan. M tande w wi. Mwen tande w. M bliye si se lakay mwen m te ye wi. Alo? Enben ok, m ap tann ou. W a rele m no pwen. M p ap ka fè anpil tan pale avè w non. Ou menm tou. Dakò. Dakò, m ap fè sa. Baby, m ap vini, m pral nan yon reyinyon Taba. Nan 2 zè tan m ap retounen. Dakò? M pa dakò non. Sa k pase? Jodi a e dimanch li ye wi cheri. Ou leve konsa pou soti. Se yon obligasyon li ye. Se pa yon eksprè. Il fo ke m kapab ranpli devwa sa jodi a, paske li vrèman egzijan pou mwen. Cheri ou pa janm gen tan pou mwen non nan kay la. Ou vini, ou fatige, ou kouche, anyen ankò ou pa fè. Se sòti, antre, sòti, antre. M jis vle w konprann sa. Se tan. Si m pa travay, kòman m ap ka fè okipe w pou fonksyone nan kay la trè byen? Se travay la, se aktivite a pou ki pèmèt mwen gen yon antre epi pou m kapab sòti. Si m pa gen yon minimòm ekonomi m kapab jere nan kay la bebe, kòman w ap fè manje, bwè, tout bagay sa yo, kòman n ap fè fonksyone, kòman n ap ka fè peye bil nou? Se byen. Manke tan ou konprann bagay yo. Kisa m ap konprann nan? Anyen. Non, bon, ou pa gen yon lòt bagay diferan ke ou di la, cheri. M pa di anyen. Ou pa di anyen? Non. Men ok, dakò. On verra. Dakò. Maten, midi e swa nèg sa plede sòti li pa janm vle rete anndan yon kay. Tout semèn nan ou konn jòj. M ap sòti, m pral kote m vle, m ap fè sa m vle. Ou pa gen tan pou mwen? Enben m ap chèche yon lòt nèg ki gen tan pou mwen. Cheri. Baby. Oh. Ou gon bèl konsa? M ap sòti wi. Kote ou pral la? Ou pral wè Velou? Non. M jis ap sòti, m anvi bwè de twa byè, m ap sòti. Bon, kote ou pral bwè la? Nan yon ba. Bon, ou pa konn abitye. Se bon bagay. M felisite w wi. Dakò. Vas-y baby. M ap tann ou. Ok. A plus tard. Klere, pa deskòt. Merci. Kèt. Alò sipriz li vin banm la, sa k pase konsa? Tout a chanje wi, depi kèlke mwa madanm mwen nan kay la m wè gen anpil bagay ki chanje. Li nan konn di m li soti apre 8 an madanm mwen ap di m li soti, li anvi soti. Li pran lòt sant. Bon. M ap tann rezilta nan men l. Sa misye te konprann? Tout lasent jounen l chita, soti, antre, soti, antre. Mwen jodi a m fon ti soti w ap ret nan kay la. Ou pa ka pa bèl, paske nenpòt sa w met sou ou toujou bèl. Mèsi. Ann ale non. Mwen fè la. Mwen fè la pou. E sa w di mari w pou soti a? M jis di l m ap soti. Èske l p ap ba w pwoblèm non? Non, l p ap ban m pwoblèm non. Ok. M pa ta vle pandan kou sa kòmanse gate mwen sa pou sa pase nan la. Li gen dwa swiv nou tou, pa konnen. Byen ok. Remake mwen, m pa kwè nou ka fè tout tan sa nou pa ankò non. Kisa w ap ban m pawòl konsa? Pa ban m manti, m pa t manke tou. Baby. Chéri. Ça va? Kòman jounen an te ye menm? M anfòm, wi. Anfòm, wi? Sa va. Se si mwen sot fè deyò a la, wi. Kisa w wè gen deyò a la? Ooh, peyi sa tèlman pa bon. Ou tèlman ap mache. Nan fwaye nou, kisa w konnen ki priyorite? Kisa? Ou menm. M pa wè sa non. Se wè m ansanm avè w gen yon bebe nan fwaye a k ap fè, k ap ba nou plezi, kote ke n ap viv, nou santi fwaye nou gen kè kontan ladan l. Ou tounen sou bagay bebe sa ankò? Èske nou jwenn benediksyon maryaj la deja? Non. Men ou konnen tout bagay deja. Ou konnen doktè te di m pa ka fè pitit. Mwen konnen tout bagay, bebe. Men m gen yon konfyans. M konnen ke sa m ap chache a, ansanm avè w la, sa nou atann nan, se li n ap jwenn. Tout sa ou bezwen se mande Bondye. Avèk ou menm nan fwaye m, m wè bonè. M wè yon gran vi. Pandansetan w ap di tout bagay sa, ou pa gen tan pou mwen cheri. Ou pa ban m tan non. Depi kilè nou fè yon ti sòti? Ou genlè bliye pou anivèsè maryaj nou, ou di m w ap mennen m sòti, m antre marye pare m ou pa mennen m sòti ankò. Se pa sa ki konte cheri. Pafwa m konn santi m sèl nan kay la, m bezwen w bò kote m. M pa ka jwenn ou. Okou de la jounen? Wi. Bon. M ap aranje sa. Ok, m ap tann ou. E avè w, m di w sa, m wè lavi. E se si yon long vi. M gen plizyè bagay m vle pale ansanm avè w jodi a. Mwen genyen yon dout de plizyè bagay k ap pase nan lakou a. Tankou kisa? Lè m te jwenn jenòm nan te chita ansanm avè w la. Sa k pou di m se pa li menm k ap rele w la a? Non, se pa li. Se pa li? Non. M te gen yon dout de sa. Mwen te mande w plis detay, ou te rete sou yon sèl pwen, ou pa t vle pale de sa avè m. Mwen di w deja Dieudonné zanmi m li ye. Ou pa nan wont? Si se zanmi w li ye, ou konnen m trè laj. Poukisa w pa fè m fè konesans avè l? Bon cheri, te kwè m defwa ou te fè konesans ansanm avèk li. Ou te fè m, ou te fè yon salitasyon avè m. Men yon moun k ap monte desann nan lakou m, kote m gen madanm mwen. Kijan w fè konnen ke l ap monte desann? Ou te wè moun nan yon sèl fwa la. M ap di w ki aksyon ki fè sa. Ou vle m di w? Se pou sa ke w gen dout la. Sa ban m anpil pwoblèm. E se sa ki vin pèmèt ke m ba w tout libète pou w fonksyone jan w vle. Cheri, sa pa bezwen ban m pwoblèm. Mwen pa nan anyen ansanm avèk jenòm nan. Ou panse ke m ap klè sou sa? M pa fin klè. Pou m klè nan sijè sa, fòk mwen ta gen yon amitye ki vrèman pwofon avèk jenòm, pou m dekouvri kèlke bagay, oubyen gen kèlke pwosesis fò m ta gentan antame yo ansanm avè w. Ki amitye w bezwen gen avèk jenòm nan? Yon moun k ap penetre nan espas kote mwen avè w ap ye, ki se yon zanmi enkoni pou mwen, ki se yon zanmi, ki se yon zanmi komen pou ou, pou mwen, li pa parèt fasil. Mwen di w deja, jenòm nan pa anyen pou mwen, se jis yon senp zanmi, se tout. Ou pa twouve ke lè w defann tèt ou twòp ou pa egoyis? Se vre. Bon verite di w ke sa l pa ye a. Ou si ke se verite w ap ban m la? Wi. Pou konfyans ke m fè w, m pèsiste w de sa. Ou pa fè m konfyans. Yon moun ki fè yon moun konfyans ou pa pèsiste sou yon bagay ke w pa konnen, ou pa gen prèv. Lè ou jwenn ase prèv, ou ban m li jan w panse a bon. Jiskaprezan ou pa janm di m anyen. Se jis w ap pèsiste konn kisa l ye pou mwen. Mwen di w se yon zanmi. Se ou menm m pa konn ki lòt ide ke w met nan tèt ou ke jenòm nan ka yon lòt bagay pou mwen. Men mwen menm, mwen m konnen se yon senp zanmi li ye pou mwen. Le jou m kwaze jenòm sa nan lakou a, m ap mete l deyò. Mete l deyò? Nan ki sans w ap mete l deyò a? Lè zanmi w vini la, m pa enpeche yo vin la. Mwen menm si m gen, e sèl li menm mwen gen kòm zanmi wi. Apa de Velou m gen kòm yon zanmi ki trèt mwen, ke m poko janm wè ansanm avèk li pou m pale avèk li. Ou vin gen 2 zanmi, mwen m gon sèl zanmi. Wi. Ki se sèl toudem. Mwen m pa wè sa son pwoblèm non si m zanmi yon gason. Baby, à partir d'aujourd'hui, mwen di w konsa ke kèlkeswa lè m kwaze misye nan lakou a m ap mete l deyò. Ou pap kapab non. Ou pa gen dwa sa. Sa k fè m pa gen dwa? M pa gen pouvwa nan lakou a? M pa di ke w pa gen pouvwa. Nou gen pouvwa. Èske lakou sa ou menm k ap dirije l? M pap dirije l, men m ka gen yon zanmi ki vin wè m. Pou jan m te wè nou la? Oh, ki jan w te wè nou? Kisa w te wè nou t ap fè? Depi lè ou rele m nan, lè m vire zye m nan, m gentan gen pou vwè anpil bagay nan nou menm wi. Ah bon? Nou pa t ap rive anyen non. Mwen bezwen pou ta fè m fè 4 a 5 minit m ap poze misye kèlke kesyon prezans ou, m ap gade nou 2 a. Kilè w ap pèmèt mwen sa? Li pa gen okenn rapò ansanm avèk ou, m pa ka fè w pale ansanm avè l. Se zanmi m li ye, li pa zanmi w. Ayy! Ou pa ka fè m pale avè l, se yon zanmi w. M pa fè w pale avè l non. Li la bon w di w ap mete l deyò. Depi m jwenn li la ankò. Si pou l vini la fòk se sou desizyon m pou l vini. Sou desizyon w? Wi. E sou lòd ou l ap mache? M dwe aksepte pou l antre la. Ok. E si m jwenn li la, m ka menm arete mete l nan prizon. Depi m jwenn li nan lakou a la. Pa se lè m ap mete l non. Ou jwenn li sou vant madanm ou, fòk arete l mete l nan prizon, ou vòlè l ye, ou pa jwenn li ap fè anyen, ou jwenn li chita ap pale ansanm avèk mwen. M pa t panse w te jalou nan eta sa non. M di w m pa vle vin la ankò. M pa vle sa. Ou pa vle sa, mwen menm mwen m vle sa. Ebyen, ou pral rankontre ansanm avè l deyò, men pa nan lakou m nan la. Le jou m kwaze avè l nan lakou a la, jan m di w la, m ap rele anmwe pou ou ansanm avè l. Enben, se yon vòlè l ye. Sa plis kon vòlè wi. On nèg ki vini pou l pran madanm ou nan kay ou mete. Sa ki di w li vini pou l pran madanm ou? Ou pa konn ti eleman an se wè w wè l. M jis prezante w moun se zanmi m ye. Ou gen zanmi fi, m pa mache ansanm avèk ou. Kè zanmi fi w wè m genyen? Oh. Ou genlè bliye si m te ba ou anndan l t ap pale avèk Velou zanmi m ou bliye? M pa janm ap pèsiste w konsa pou m konn kisa Velou ye pou ou. Rezon ki te fè m. Ou te jis di m Velou se zanmi m, ou byen ansanm avèk Velou tou men ou pa t di m anyen ankò, m pa janm met anyen nan tèt mwen, poukisa w gentan ap mete lòt bagay nan tèt ou pou mwen avèk eleman? Ban m di w byen, rezon ki te fè m pale a Velou a, ou konnen l sèt. Pou l te ka ba w tripotay. E pa l te gentan pase devan, l te gentan di w ke m t al kay doktè m pa t ka fè pitit. Èske mwen ki te chache sa? Wi ou non? Cheri ou wè pil diskisyon sa yo m pa vle l ok kòm ou di m pa mennen jenòm nan lakay ou m pap mennen l lakay ou lè m bezwen l ma rankontre l deyò a. Lè w bezwen l, w rankontre l deyò. Sa w te vle m fè? Si w pa vle l vin la. M panse ke si m te nan yon bagay ansanm avèk li, m pa t ap antre l lakay mwen. Ou pa t ap vin jwenn li la. Ou di m rankontre l deyò a tankou se yon timoun piti li ye. M ap rankontre l deyò a. Alò m panse ke sa p ap gen yon jou non. Si w jwenn m ap pale avè l deyò lari a. On moun chak jou l leve l soti l pa gen tan pou ou, jis gen yon ti zanmi w ap bay yon ti blag, li gen pwoblèm pou sa. Jalouzi la rive twò lwen Scott. Ou kòmanse fè m pa alèz nan kay la wi, franchman. Gito chita paske bagay sa banm pwoblèm. Zanmi m pa ka vin wè m nan yon kay oh oh. Baby, gon moun k ap frape deyò a wi. Ki bò w te la? Talè a m rele misye di m nan. Oh, zantray, Salut, pap. Sa k ap fèt la? M poze m anba li. Sa fè lontan, papa. E pa dat m ap frape la non, frè. Bon, m t ap fè yon ti pale a madanm mwen la menm. Ah, sa li, sa enpòtan, wi. Chita, mwen menm. Oh, manman m pa fè ti bo a non. Menm si kowona deyò, ou konnen. Si m genyen, m p ap ba ou l. Ah, m la sousou. Ah, nou la, ou konnen n ap kontwole ba yo, sa ki bon. Zanmi m ap ba w lanmou, ou konn sa enpòtan. Avan yon fwa ap rele w lè m vini m sot okay, m chache yon bagay okay. Konn bagay travay la tèlman pran tan m. Lè m eseye rele w envantè okay menm. M eseye rele w m pa jwenn ou non. Monchè, e pa pran m pa t ka pran apèl la non. Alepòk la m te nan yon ankèt menm. M te sou moto m t ap kondwi, but lè m vin wè apèl la, lè m vin wè apèl la m pa jwenn. M tèlman fatige apèl la, la moun sa leve la m kondwi chita la menm. M ap oblije al fè yon repoze m wi menm. Mwen te ka jwenn ou la depi avan m ale m ap pase wè anndan epi. Non, fò m pale ansanm avè w, m gon bagay tou avan w ale. Paske w ap fè yon bon kout tan la. Ah wi monchè, m ap pase jwenn ou anndan. Men ok monchè. Cheri, sa k pase? Di m sa k genyen. Enben, nou la n ap gade. An bay, kòman relasyon an ye, sa k pase? Relasyon an ap mal mache la. Ankò? Sa k pase? Skòk pa gen tan pou mwen. Mwen rankontre yon eleman lè m te kite kay la. Epi ou konnen, nou zanmi. Kounya la Scott vin jwenn li la. Vin jwenn li ki bò? La, li vin wè m. Lakay ou a? Wi, sa gen, li pa ka vin wè m. Monchè, m pa di l pa ka vin wè w non cheri a. Men, gon bagay, lè w gen fwaye, lè w gon relasyon w ap jere, gen bagay pou pa kite yo rive nan relasyon an. Men m pa nan anyen ansanm avèk moun nan. Se jis yon zanmi l ye, li ka vin wè m. Non, sa w di a m nètman konprann li, men jan m konprann li a pa konsa Scott ap konprann li. Kounya la menm li ap bay pwoblèm li dim ke pou m kite depi l jwenn ti eleman an la lap mete l deyò. Mwen m pa tolere bagay sa yo. Kisa w pa tolere a? Pou l di m lap mete ti eleman an deyò a tenten. Ki enpòtans ti eleman sa gen konsa l pa ka mete l deyò a? E zanmi Scott ou ye konsa w k toujou pale. E pa kesyon konsa m ap toujou wè l, menm jan si w te sè m ou te yon kouzin mwen e konsa m tap pale avè w. E menm jan madan Scott se sè m. M te pale konsa avè w, evidaman si w gen yon relasyon w ap jere, m pa kwè w ka kite yon ti vakabon, yon ti endividi, non, m pa bezwen konn nèg la. Ban m di w yon bagay, lè nèg la gen madanm li l ap jere. Ou pa byen pale ditou, Kòman m fè pa. Kòman ti vagabon, ti endividi. Ou konn nèg la konn ou konnen l. E pa wè w te wè l nan lari ou epi l pale avè w, depi w gentan pale l ap mennen l lakay nèg la. Ah bon, ah, eskize m, ou menm avè Scott de moun menm jan nou ye. Non, Scott poko pale avè m konsa non, sa men si mwen m ap di w sa, mwen ou konnen m pa nan pale nan boutèy nwa, sa m gen pou m di moun nan m Non, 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 ou mal pale de ti eleman, m pa dakò moun pale mal konsa de li. Kòman ti eleman sa, kòman ti eleman sa rele? Èske m prezante w li? Kòman l rele? Poukisa w bezwen non l? Non, m jis mande w, paske si w mete m okouran de yon bagay, m panse m ka konprann kèk bagay. Non, ou gentan mal pale. Dayè, se zanmi m li ye, m pa nan okenn relasyon ansanm avèk li. Non, m ta swete w pa nan okenn relasyon avè l, paske ban m di w yon bagay. Ou sonje sa k te pase deja, kòman relasyon m avèk Scott te an danje, kote ke nou te manke separe pou yon senp ti bagay ki pa t menm. Scott, wi, k te kite kay la. Wi, m konnen, m konnen. Afè m te pale ak misye, m te ba l tout tò ke l merite. Men m te ba w rezon, men si aktyèlman gen yon bagay k ap pase, ou santi w vle panche sou yon tò, fò w redrese sa. Si w wè nèg la ap pale, se paske sa pa fè l byen. Ou menm ou gen le devwa pou kenbe sa an chaj, pou jere sa. Ki devwa l pa fè? Ebyen, jan w ap pale men li pa fè devwa. Ti eleman sa m tande a, l ap ba w tan? L ap ban m plis ke sa menm. Ou pa konnen. M pa konprann. Pale avè m, pale avè m. M pale avè w deja, mwen di w se yon senp zanmi, se ou menm ki ap pale dwòl pou Scott men ou pa konn bagay yo. Wè Scott? Se pa paske ke w zanmi Scott ou pa pale a Scott. Scott pa ret la, se dòmi l dòmi la. Chak jou l leve li dòmi la, li manje apre sa l ale. Pa gen travay li fè menm jan an. Li toujou gon reyinyon, gon reyinyon. Epi gon lòt bagay ankò m te bliye di w. Ou konn Velou, ou pa konn Velou zanmi m nan? Wi, Velou, mwen konnen sa l t al kote avè m nan. Enben, se zanmi Scott li ye wi. M te jwenn Scott kouche sou kanape l l ap chat ansanm avèk Velou. Lè m mande l ki Velou, l di m Velou zanmi m. Se Velou ki te gentan kouri al di Scott ke m pa ka fè pitit. M poko janm wè l. Velou? Wi, m poko janm wè l. Ki w ap di m konsa m pa gen dwa gen zanmi? M konprann ou ka gen zanmi. Men pa bat pou gon zanmi k ap met relasyon w an je. K ap met fwaye w an je. M pa kwè l ap met relasyon m an je non. Bon, m rete kwè jan m pale avè w la ka ba w yon solisyon, ni yon mwayen pou w panse yon lòt bagay. E m swete ke ou pran sa m di w yo an chaj. Bay tèt ou yon devwa. Panse avè l. E bay tèt ou yon konklizyon. Pale avèk zanmi w tou. Pa gen pwoblèm. Kòm m te gen, misye te di m atann mwen anndan, m bay kot misye. Bon, m panse anvan m ale n ap ankò cheri. Antouka, pa pale de ti eleman an mal konsa non, paske l pa moun ou panse a. Ah, pa gen pwoblèm. M te kontan wè w wi. Pa gen pwoblèm cheri. Pa menm konn moun nan menm w ap vin pale l mal. M ap avè l ou p ap konnen la. Ni ou ni Scott. Yo! Pa gen papa. Monchè, dòmi gentan pran kal avè m la, papa, sa k regle menm? Bon se, sa k gen ant ou ak madanm ou menm? Ah, monchè, pou m byen di w zanmi m, premye fwa m vin lakay mwen la m kwaze vye linèt la. On linèt? Wi. Linèt ou? Kote m jwenn linèt? Li di m se pou Velou zanmi m. M pa gen pwoblèm. Mwen retounen, m ap sot travay. Lè m rive la, m jwenn yo nan lakou a. Yo de a ap pale. Kiyès? Li ansanm avèk yon lòt jenòm. Jenòm nan, m fè konesans avè l, m salye l, li di m rele Wenchel. Mwen menm ki gen, ki mwen menm ki konnen ke ki respekte dwa madanm mwen, m konnen madanm mwen gon dwa. Bon, m pa ka moute sou dwa, m konnen ke fòk li gen zanmi. Bon, m jis salye yo, apre sa, m antre. Apre sa, madanm mwen vin jwenn mwen, men jou sa a, madanm mwen ban m afeksyon gason, bagay m poko, m pa t menm viv menm premye jou maryaj mwen. M pa bezwen di w. Le pli souvan. Sa vin ban m plis dout toujou. M pa di e sa li ye. Pafwa fanm nan gon tretman l ba ou, se pou l ka fè w pa kwè nan sa w panse a. Enben se sa wi. Se sa m twouve. Men, e zanmi nou ye, m pa di m gen dwa antre nan relasyon w. Men, si nenpòt sa k pase w, nenpòt jan sa ta ye, ou toujou prè pou w mete m alèz, pou m pale, pou m ba w yon konsèy, se paske w santi m gen yon minimòm respè e yon minimòm dwa nan relasyon. Wi, alèz. Jan m te konn di w depi lontan, madanm ou se madanm ou. Ou gen dwa e ou gen devwa anvè madanm ou. Pase ou wè m fè tout tan sa m poko vin kote w la e nan lakò m te ye m ta pale avè l. Jan l pale avè m, m santi ke madanm ou gen anpil vid lakay li. Paske m raple m, apre sa k te pase a, nou te pran yon desizyon ke w ap met madanm ou an konfyans, kote ke w ap konble tout vid li, w ap montre l ke ou dispoze e disponib pou li. Men, jan l ap pale avè m santi m santi sa yo pa fèt. A m di w sa, gen responsablite, fò w pa pran sou pa pale. Lè w di wi ou aksepte marye a yon moun, ou tou bay tèt ou yon obligasyon pou respekte moun sa, pou cheri moun sa, pou bay moun sa tout sa l bezwen. Lè m di w yon bagay, Pou jan madanm mwen ap fonksyone nan kay la m gen enpresyon li mon jeran si li te nan lakou a la li tap gen plis pouvwa pase m nan kay la. Sa fè w di sa w di a? Jan lap fonksyone? Ki dwa mèt la pou m gen yon kay kote m mete madanm mwen ap fonksyone epi pou lap mennen lòt moun nan kay la? M pa di. Ou menm ou wè tap aksepte yon bagay konsa sou non fwaye w? Bon ou konn kiyès mwen ye devan madanm mwen. Si gon bagay ki pase m pa konnen, m pa konnen. Men tout sa m viv, m ka opine sou yo. M opine tankou yon gason. Ou vle m di w yon bagay? Sa m pral di w la m klè sou li. Nenpòt lè m kwaze ak jenn nonm la, m ap mete l deyò. Sa w di a pa mal, men fò w pa fè pyès moun gade w kòm enbesil. Sa w vle pa madanm ou. Paske, ban m di w yon bagay, lè se gason w ye, gen bagay lè w di nan fwaye a fò yo respekte. Ou pa bezwen nan pèdi tan w mete moun deyò. Ou just di madanm ou, dezòmè ou pa vle misye vin lakay, pwen final. M pap ka di w tout sa ki pase nan fwaye m. Tout sa ke m di ansanm avèk madanm mwen. Wi, m konn sa. Men mwen m konn tout sa pou m fè lè m lè m di m ap asime m de responsabilite. M fè tout sa ki posib. Pa gen anyen w ap di yo la mwen pou mwen se yon repetisyon w ap fè pou mwen la. Ou konn sa w ap fè? Kòm dabitid, le pli souvan m reyalize ke lè m di w fè yon bagay ou pran leson ou fè l. E lè m fin met misye deyò, m ta, madanm nan ta oze vin ansanm avè l la, m ap fizye l nan lakou a. Ou konnen m pa renmen al nan prizon. Ou pa poze okenn ak. E pa paske ou wè ti tenten sa yo nan tèt mwen pou panse ke m zanmi ak lapolis. E frè m ou ye, m pa ta swete janm wè w nan kondisyon ki mal. Pase m pap tolere, m pap gen kouraj pou m wè yon nèg ap leve men sou ou pandansetan m la a, m pa ka fè yon reyaksyon. M pa ta swete n rive nan yon nivo parèy. Mieux vaut pale ak madanm ou pou n jere tout bagay, pou gen bagay ki pa rive. La ou wè madanm mwen anvan m soti la, yo oblije rele w pou l asime ke, pou l kwè ke e la m ap vini, e kote w m ap vini. Wi. Jan w wè fi sa la se yon fi ki an chimen nan jou yo la frè m. M pap ka mize deyò. M te di madanm mwen. Paske m te gentan fin pale avè l, te di l kontan wè m, tout bagay te konkli, m te fin pale avè l. Bon, m lage pye m frè m. Mye vo pran le swen, pran ti tan pou chita pale avè l, pou konprann kèk bagay, pou wè kisa pou fè, paske m di w sa, dyalòg ka rezoud tout bagay. Menm si desizyon n ap fè ap pran ap fè w mal, l ap fè w byen, pito n pran desizyon. Olye n ap fè bagay ki a kontre nou menm. M bouke. M pa di w pa bouke, nou apèn kòmanse. Sèlman sa m swete ke pran leson pou valab madanm. Se zanmi m ou ye, m pa ka ba w move konsèy. Zanmi m, m ale. Ma chérie, a kiyès w ap ekri la menm? A yon zanmi m. Kiyès zanmi sa? Li pa obligasyon pou m di w a kiyès. Li pa gen non? Wi, l gen non. Ban m wè. Non, w pap ka wè. M pa konn ap fouye telefòn ou konsa non. Paske w pa vle. Kote w te ye depi maten? Bon, m gon bagay mwen t al regle, m te gentan di w sa deja. Ou pa janm pap regle yon bagay. Gen yon bagay ke ou fè semèn pase ki ban m anpil pwoblèm. Kisa? Poukisa ke ou te oblije ap defann jenòm nan konsa? Ou tounen sou sijè sa ankò? M panse se yon lòt bagay ou genyen wi. M pa gen pou m ba w eksplikasyon de jenòm nan ankò non. Ou pa santi w alèz nan relasyon an? Ou pa mete m alèz nan relasyon an. E mwen rive yon moman, Madan Scott ke m te konnen oparavan e pa li menm ki la. E kiyès ki la? M toujou menm moun nan. Humm ou konnen ou bay anpil pwoblèm, ou kòmanse ap bay anpil relasyon anpil pwoblèm. Ou chanje, ou chanje faz pwoblèm relasyon an te genyen avan an. M pa wè m bay okenn pwoblèm. Si ou anvi ale, ou pa oblije pase pa chemen sa. Si m anvi ale ki kote? Si w anvi kraze fwaye nou. Te gon fwaye la a? Pa gen fwaye? Non. Se byen. Ou kraze fwaye a deja. Ou pa ret la. Jou dimanch, w al travay tou? Oubyen w al kay lòt fanm ou? Ti manke m wi cheri. Manke manke m tou wi beb, kòman w ye? Ah, m anfòm. Ou konn depi m bò kote w m pa ka pa anfòm. Mwen tou. Kòmsi mwen vin pi bèl. Mèsi. E ou menm? Ah. Konnen w domine lespri m sèlman. Ou domine m tou wi. M renmen lè m avè w la konsa, e kòmsi kay la pou mwen ansanm avè w, kòmsi m gen tout tan. Se vin kenbe w la l ap tiye w wi. Ah, m pa kwè l ap gen kouraj pou sa. Bon, l gen plan pou ou. Li gen plan pou mwen? E konsa tou m gen plan pou li tou wi. Wi. Kòmsi m pa, mwen menm m pa gen plan pou m fè l mal, men m gen tout plan kòmsi pou m pa kontre ansanm avè l, pou pa gen pwoblèm ansanm avè l. Non, m pa vle ke ou rankontre avè l, paske si w rankontre avè l la, anpil deblozay ap pete nan kay la. M santi ke ou pi alèz ansanm avè m ke li, pa vre? Lè w avè m, m santi w pi erez, pa vre? Wi. Sa fè m ap fè tout sa k nan posib de mwen pou m toujou rann ou erez, pou w toujou kontan. Mèsi cheri. Wouyy. Si m pa t gen w sa m t ap fè? Menm tou. Bagay desten k te kwaze fè nou kwaze jou a. Si w pa t gen pwoblèm ansanm avè m, m pa kwè l t ap fasil pou m te kwaze w avè l. Ebyen, kisa w ap fè? M ap fè ti tan la avè w toujou. Ebyen, ok, ou pa depoze m nan chanm nan oubyen? M vin al nan chanm. Si m al nan chanm nan, ou konnen m ap fè dezòd. Yon bèl moun tankou w, ou panse m ap ka rete bò kote w san m pa fè anyen? M panse ke nou pap fè anyen. Yon ti repoze sèlman. M pap ba w manti, pito m pa ale pou m pa evite dega paske si m ale m pap ba w manti, m pap ka sipòte. Bon, mwen m rete mwen bò kote w la, m pa ka sipòte. M pa bezwen di si m ta nan chanm mwen. Ah bon? Ebyen ann ret la. Ou poko prè pou sa tou? Mesye. Mesye. Ou pa ta renmen goute siwo a? Non. Ah, se sa m di w, lè w goute l ou pap mande ale non. W ap fè m ri. M ap tou tounen yon ti fomi la, si w ap vini ri sèlman. Ah bon? M ta renmen goute siwo sa. Siwo a la, ou ka goute l lè w vle, siwo pou ou. Byen ke gen moun k ap gade sa, men m pa kwè kòmsi ou ka tande kritik moun pou w di ke Se madan marye. Jis fè sa kap fè w plezi pa viv pou moun. Ke moun yo pa ka rann ou erez jan m rann ou erez la. Pito viv lavi w ou pa viv pou moun paske mwen map fè tout sak posib pou w toujou kontan. Pa al koute moun kap di konsa ou marye w al pran yon ti blòdè tandiske bagay. Konn lanmou pa gen laj li pa gen okenn dimansyon. Ou konn sa m di w la? Men m renmen ti blòdè a. Ebyen depi w renmen l, moun pa ka anpeche w, pa vre? Ok. Sant kò w bon cheri, m santi l dakole sou nèg ou. Ebyen ann al nan chanm. Rele mawon an, mande ki bò l ye. Fò m pridan, m pa vle mawon ta kenbe m nan chanm nan vre. Li poko ap vini non. Ki pi defeyans li, pito e lakay mwen vini paske m pap pran risk. Si m di w si m ap fè l la lespri m pa kontre, m pap ka fè l kòmsi m pap konsantre m pou m fè l byen tou. Ebyen ok. M pa ka fòse w si w pa vle antre nan chanm. M pap gen konsantman. Ou pa t ap fè tou non. Si w ta konnen. Paske m konnen mari w poko ap vini. Sa e sa w panse, ou pa konnen l ka gen enkonvenyan pou sa vin lakay li avan lè, sa w pa t panse. Tout sa konn rive wi. Ou ka wè m poko deplase la, m poko gen 5 minit li antre sou ou. Li poko ap vini. Se sa w panse. Malè pa gen klakson cheri, si mwen m pridan. Depi l jwenn mwen lakay li la, li gen dwa pou fè m nenpòt sa l vle. Konn sa m di w la? Si l ta jwenn ou la, li ap aji mal ou pap aji? Bon, Leta ap gen priyorite sou mwen, nenpòt sa l fè m, Leta li ka di lejitim defans, li ka touye m lakay li, li ka di m bagay men m fè mal. Men mwen menm m pa gen okenn kritè m ka di ke li ka atake m non. Bon, ok. Ou prale? Wi, m prale wi. M pa mete w deyò. Ok, wa di m lè w disponib wa vin kote m lakay la, m ap toujou la pou ou. them. Sa gen la manman? Sa gen la baz? Bon sista. Kòman w ye la? Mwen la wi. Kot Scott? Li pa la non. Oh, depi m bezwen misye la, e pa de rele m ap rele l m pa ka jwenn li non. Genlè e soti w ap soti la? Ou poko ap tounen? M pap tèlman rive lwen non, devan an m ap rive wi. Ebyen m ap tann ou anndan. Ebyen ok. Men pa gen pwoblèm. Dakò. Zanmi mari m wi cheri. Wi, m vann. Misye fèzè anpil. Oh, li pa fèzè men li pral di mari m li te wè m avèk yon moun wi. Sa w fè pou mwen? M ap di se yon zanmi w te ye. Mwen menm ou ka konprann, ou ka gen zanmi. Antouka, ou pap rive pi lwen non, ou konnen l gentan la deja, pou l pa panse plis bagay. Sa w ap lage m la? M ap mete w la. Li ok? Dakò. Manzè vle avè m tout bon e kounya manzè ap ban m prèv ke li renmen m tout bon wi. Li gentan nan san, nan san, nan san nèt wi. Men, Scott pa ka touye m. E yon bagay ki fasil. Fè tout sa m konnen m pou pran fanm nan nèt mwen. Men lakay mwen m pap fè manzè anyen lakay li non, m pa vle kòmsi m marye la l parèt, men lakay mwen m ap ka fè nenpòt bagay. Shit. Sa m pral di Toudem la? Toudem te deja t ap pale lèd de ti eleman an, sa m pral di l la? Waw! Sa l vin fè la a tou? Scott pa menm la a menm non. Ap plede mache la. Kòmanse enpasyan avè moun sa yo nan kay sa la. Ou gentan retounen? M pa rive twò lwen non. Gade chita non. Wap pase wout kanpe. Mwen kanpe. Sa gen kòman ou ye? Mwen la wi manman. Kot Scott ale? Li anfòm wi. M pa konn kote l ale non. Ah kòman fè Scott ap soti wè nou la? Li pral travay jodi a? Li gen dwa chwazi sòti e dabitid se sa l toujou fè. Sòti, pa ret la. Tèt chaje. Ay depi maten map rele misye m wè telefòn li pa sone m rele la li avèw kounya m tal tcheke yon bagay anba kounya pou di banm pase tcheke misye la pou m te konn sal genyen. Depi maten nou sòti. Ah e bon map oblije fon ti pale avèw. Dayè ou konn kisa Scott ye pou mwen, Scott se zanmim. Ok. Scott son frè pou mwen. E m kwè m gen dwa lakay Scott e Scott gen dwa lakay mwen. M ka di Scott nenpòt bagay e Scott ka di m nenpòt bagay. Ou se madan Scott, kidonk ou se sè pou mwen. Ok. Paske ou raple w lè w ap Scott te nan pwoblèm la, kòman sa te pote m ale, kòman m te bay tout mwen menm pou n te rekonsilye, pou n te kontinye viv fwaye nou jan n te kòmanse. Wi, m raple m. Dènyèman m sonje m t ap pale avè w, m sonje m t ap pale avè w dèyè lakay ou a, Scott t ap pale m, ou te pale m de yon jenòm. E li menm m sot wè avè w la? Wi, se li menm. Se zanmi w? Wi. Bon, e dayè se yon moun ou ye k ap fonksyone, m pa di w pa ka gen zanmi, men gen bagay fò w fè pridan. Poukisa? Dat m pa kwè Scott okouran ke misye te vin la. Ou konnen kòman misye Scott ye, ou konn Scott se yon nèg. Ou konn kòman Scott dwòl. Gen bagay Scott pap pran nan men w. Li pa obligasyon non pou m te di l ke m t ap mennen yon moun la. M panse si nou gon fwaye, se te de moun ki respekte moun len antre lòt nou ye, M panse gen bagay ki obligatwa. Toudem Scott pa gen fwaye ankò. Paske Scott te gentan kraze fwaye a. Dayè Scott pa ret la, m di w sa deja. Scott pa rete la. Ou wè jodi dimanch kote l, ou jwenn li la? M konprann. Men, si yon bagay pa byen mache, m di nou se dyalòg ki pou aranje tout bagay. Se sèlman si nou wè nou pa kapab byen pou nou bay vag. Paske m pa ta swete nou ap site sal nan lari antanke madan zanmi m. Paske ti vakabon sa yo wè a, yo pa respekte moun vre. Kiyès ki ti vakabon an? Paske ou ka wè ou senpleman zanmi a nèg la la epi li gentan ap mache sal non w, di sa w pa sanble, di sa w pa merite. Li pa sanble a moun pou sa. Kòm ou di m sa, m ta swete sa w di yo e verite. Diskòt m te pase la tande. Dakò. M te kontan wè w. Pa gen pwoblèm. M kòmanse a bout wi, ak tou de m, tout jounen l ap plede pale lèd de ti eleman an, li pa menm rekonèt li menm non. Ou wè yon moun men w pa rekonèt li. Scott sa li menm fò m fon jan ansanm a misye la wi. Gen la flannè. E pa w te sou silans, fè m ri wi. Pa k regle menm. M poze kò ba yo. Ah, bon w konnen frè. N ap verifye la pou nou wè. Monchè pa te rele m pa rele w menn. Maten an menn. Lè mwen m ap rele w m pa ka jwenn m di a ban m pase tcheke w. Lè m vin la, e madanm ou m te jwenn menn. Ok. Bon w konnen menn, mwen m prèske pa gen tan menn. Sa m konnen, kòman bagay yo ye? Bon w konnen n ap bouke ti moun, sa k regle menm papa? M la ou konnen n ap veye. Ou genlè te bezwen menn. Wi non mwen m pa t gen kontwòl, ou konn men patnè m gen fò mò detanzantan menn. Lè m ap rele w mwen m pa jwenn nan m di a ban m pase ba w yon tchèk, m te tou prè al ta kot nèg yo anba a. E kòman travay la ye? Bon, ou konnen n ap bouke timidman menn, nou pa ka fè fò. Ou konn kòman sa ye. E madanm nan kòman sa ye? Bon, n ap bouje wi. N ap bouje timidman. Wè sa papa. Enben, di m sa k rive. Pale avè m non menn, ou di w te gen bezwen pale ak m. Non, e paske mwen, ou konprann, m ta anba kout nèg yo, ou konn m di a ban m tou rele w pou m pase ba w yon tchèk. Ayè m wè m pa wè w, m pa konprann. Monchè, sèl sa m ka di w, se zanmi m ye. M p ap janm ta renmen wè mal pou ou sou okenn aspè. Ok. Paske m sonje dènyèman lè m te vin la, lè m te jwenn ak madanm ou nan lakou a, nou t ap pale konsènan relasyon an. Bagay ki pa byen mache, sa k pa fè w byen, e m te tande pale madanm ou. Wi. Konsèy m ka ba ou, si w te konn voye je sou madanm ou chak 30 minit, fè l chak 5 minit kounye a. Fwa yon nèg an priyorite se bagay ki pi konte pou ou. Paske m konnen redi ou redi pou madanm ou. Se yon nèg ki pa gen tan, w ap redi, w ap travay pou kontwole tout bagay. E menm jan tou m pa ta vle madanm ou fè w santi travay ou an ven. M di w sa ankò e madanm ou nan ye, madanm ou li ye, pale avè l, si gon bagay ki pa ale byen, mye vo nou konprann sa man. Wi monchè men sa m vle di w. Otrefwa lè m di w m te vin kote w la, pandan m ap parèt devan baryè a la, m jwenn madanm ou a yon ti eleman, m pa konn si te menm eleman an ou t ap pale a. M rantre m vin tann li la. Jan l pale avè m, sa montre m ti eleman sa gon konsiderasyon. Men, m te gon bòs ki t ap vin fè travay mwen nan kay la wi men. Èske se pa li menm? Ah monchè sa pa bòs. Bon m pa nèg la gen kenn enstriman, nèg la pa konpòte l tankou s on bòs. On ti vakabon bagay. Ah. E, èske w wè misye konpòte tankou on tòg? Ah tòg nèg la ye menm. Èske w wè zòrèy li pèse? Wi zòrèy misye pèse bagay. Ok. Lè m wè misye menm. Se Wenchel ki fè m fè konesans avè l la. Ah fè w fè konesans avè misye? Wenchel misye rele. E zanmi w tou? Zanmi m. Bon e sèl ou menm ki gen kòm patnè menm. Chè m jwenn l ap soti avè l, moun yo men nan men bagay. M kite yo ale, m rantre la m vin tann li. Kounya m di, e patnè m ou ye. Si e sèlman si w vin konnen m te konn yon bagay konsa m pa t mete w okouran, m pa kwè w t ap kontan avè m. Kounya m di fò m mete w alèz man. E pou m byen di w, si w vle pale de sa avè l, ou pa bezwen pè di e mwen k di sa, paske e mwen k te wè l. E jan m te pale avè l, m pwouve l m t ap di w sa tou. E m pa vle pou mete w anfas li, poukisa? Si toutfwa m ta fè yon bagay konsa, li, ou pral gen du mal pou vin lakay mwen. Non, monchè, bon, si pou pa vin lakay ou ankò, e patnè m ou ye. Paske si yon moun pa respekte w, l pa respekte m tou. Si madanm ou pa respekte w, l pa respekte m tou. Paske m pap janm gen, m pa konn ak ki santiman m pral konsanti kèk bagay konsa pou ou menm. Pou m byen di w, si madanm ou. O final, m ap elimine jenòm nan. Se pa move ide, men sa k pi enpòtan, touye yon nèg pou yon fanm pa pral fè fanm nan chanje, li pa pral fè fanm nan vin renmen w, ni sa pa pral fè fanm nan vin konsidere w plis toujou. Se kite moun nan viv ak chwa l, ak desizyon l, ak sa l vle, ak dezi pa l. M pa t janm konnen si maryaj te gen tout eprèv sa yo non. Vi a se konsa, tout sa w poko konnen pi gran pase w. Se lè w antre nan bagay la gen bagay ou pral vin aprann de li menm. Le pli souvan se pa maryaj ki konplike vre menm, se ak moun ou marye a. Paske m pa konn si l a nèg a ti jènòm nan ni si l pa avè l. Men m di w m wè w ap soti. Men si w gen ide fè ti nèg ti jenòm nan mal, se pa yon bon ide menm. Si w gen yon desizyon pou pran sa madanm. Paske ti jènòm nan, paske le pli souvan, menm si nèg la ta wè fi a nan lari li koutize l, nèg la pa antò. Paske madanm ou ase gran gen refleksyon l ka fè menm. Si w wè moun nan chwazi pou l al fè yon bagay parèy se paske l santi l ap byen ladan l. Bay moun nan libète l menm. Kite moun nan viv a dezi l. M konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè. M pa di w al fè yon bagay. Avan m pran yon desizyon, m pa gen desizyon m pral pran, m pral pran ansanm avèk madanm mwen. Paske m renmen l anpil brother. M ap ba w yon ti semèn, al viv san madanm mwen kounya la, epi pou m santi ke m pral rete sèl. E si madanm mwen nou ta kite, m p ap pran lòt fi menm. M p ap prese pran yon fi. Paske toutan l egziste m pa bezwen lòt fi menm. Ou di ou pa santi w ka viv san madanm. Èske li menm li santi l ka viv san ou menm? Se sa pwoblèm nan. Paske viv pou yon moun pa anyen, men se èske moun sa vle viv pou ou tou? Ban m di w yon bagay ki senp. Retire l nan peyi a, mwen menm tou fò m pa ta rete la. Sa pa ka anpeche l fè sa l ap fè baz. Ban m di w yon bagay ki trè senp nan relasyon. M vin reflechi ke se paske li nan kay la pou kont li ki fè l ap fè tout bagay sa yo wi menn. Sa w di a. Dèske m pa la souvan, m al travay la. Sa w di a se yon bagay toutafè nòmal. Paske fi se yon moun ki renmen atansyon, afeksyon sa yo. Men, si fi a konnen l marye, gen yon bagay ki pa mache byen, l ap rele w, l ap pran le swen pou l pale avè w, pou l di men sa k pase. Se pa fè yon bagay mal pou moun ap gade w mal, bagay sa k pral chanje tout bagay non menn. Pase banm di yon bagay menn. Ou konnen ou pa ka anpeche fi fè sa l vle menn. Ou wè depi fi pran yon desizyon menn. Li gentan fin fè l nan li menm wi baz. Garanti m ba w menn. Se pa fè okenn reyaksyon k pral fè madanm ou retounen jan l te ye ni mete l nan yon lòt pozisyon menn. Ou wè tout sa l gen pou l fè li gentan fè tout, li gentan panse kòman l ap fè tout menm. Konsèy m ka ba w se fon dyalòg avè l, mande l o gran kisa l vle, ki desizyon l, kote l kanpe sou kisa. Ou bon konprann sa m di w la menm. Maryaj. Sa m tande la? Ou ann di bonswa? Ou genlè pa tande sa m di w la? Kisa w tande a? Ou gon dyalòg w ap fè w. Èske w pa tande sa m di w la? Sa m tande la, kisa w fè la? Jiska prezan m pa janm konn de kisa w ap pale a non. Èske m pa t di w konsa ke m pa vle jennonm nan vin nan lakou sa ankò? M panse se yon lòt bagay ou genyen wi. Madanm nan pale avè m menm. Èske ou pa vle pran desizyon? Desizyon kisa? M te di m ta fè tout sa yo la fon sèl menm. Fè yo fon sèl ou pap manje m toujou di w sa. Mwen m manje mwen menm. Ou pran plezi w, ou pran plezi w nan fè yon pakèt bagay met la, m pa konn pou ki rezon w ap fè tout bagay sa yo. Ou te panse m pa t ap konn sa? Konn kisa? Sa w fè a? M pa konprann ou Scott. Fè m konprann ou. Se timoun ki ret avè w mwen ye? Ou pa tande nan zòrèy, ou pa tande anyen lè m pale ansanm avè w. Si m te konpòte, ou wè si m te konpòte tankou timoun, sa w t ap fè yo la, ou pa t ap janm fè sa w ap fè la yo. Wi. E paske m ba w tout respè, m ba w tout dwa w pou fè tout sa w vle ki fè ou kapab mete w nan sitiyasyon pou w ap fè tout sa yo. M pale ansanm avè w. A mèt repriz ke ou pa vle tande. Ou soti kote w soti w ap vin vole sou mwen la, ap vin di m sesi sela. Kòman w fè pou w oze, m di w pa mennen moun nan ka fè m w pran men w soti ansanm avè l, yo pou zanmi m nan kwaze avè w nan wout. Pral mennen l e m di w piga w mennen l la. E toude m ki di w sa? Kiyès ki te wè w? Men m pa konnen si toude m se mete w mete siveye m. M konn sa m pral fè pou ou wi. Sa w pral fè? M pa anvi rete nan kwizin nan non pou mwen avèk manman. Ou wè? Ou konn sa m pral fè pou ou? Ou pral andeyò, ou pa gen pa w mèt tou rete. Li pa pwoblèm non pou m tou rete a. Ou panse se yon pwoblèm pou m tou rete? Wi. Ou mèt tou rete kote ou prale a. Ou pa bezwen vini. Paske si se jan de bagay sa w ap fè m vin viv la, ou pa bezwen vini ankò. Ebyen ok. Avan m ap pale wi. Ah Scott lage m. Kòmanse toumante m nan kay la la, m pa ka viv nan vye kay sa ankò. Chak lè m ap pale avè l, li vire do l ale. Tout sa m di li pa tande. Bon, m gentan wè l pa vle m ankò. M pa oblije ap fè tout bagay sa yo ansanm avè l men. Poukisa m mete l nan yon sitiyasyon parèy?